Bonswa. Kòman w ye, frè mwen? Eben, nou la, n ap batay, n ap pare kou, n ap pran kou. Nou oblije, nou oblije. E mèsi anpil pou opòtinite ankò yon fwa ou bay posibilite a entènasyonal la, Ayisyen k ap viv andeyò peyi a, posibilite pou yo pale. E mwen swete, alò, ou konn kisa m swete, Valestin? M pa konnen non. Radyo sa a, pa kite l pran nan baboukèt moun k ap bay piblisite yo. Sa se yon pwen m fè wi, m swete ke nou pa, nou kenbe liy nou, menm si yo ta ban nou piblisite, nou kenbe liy nou pou nou pale epi kontinye ouvè je pèp la. Valestin, m tande Guerrier Henry di sa. Li pral fè tout sa k posib, chak fwa sa posib, l ap pale de sa nan emisyon yo, pou ke kote Jovenel te kòmanse ap libere peyi a, fè desantralizasyon, pou travay sa yo, pou zouti sa yo, pou machin sa yo rete nan zòn yo, pou popilasyon nan zòn yo veye ke travay Jovenel te kòmanse fè yo, pou yo kontinye fè, jiskaske pwojè yo fini. Dezyèm bagay m ap di, apati de eksperyans ke n ap fè jounen jodi a, Ismaël, mwen swete ke 14 milyon moun oubyen 15 milyon Ayisyen, swa ki ann Ayiti, ki aletranje, pou nou ap kontwole, veye mezi se moun k ap fè, k ap achte manje vin vann nan peyi a aletranje. Nou konnen yo deja, yo pa depase 14 moun, yo pa plis ke 14 moun. Pou nou veye yo epi kontwole yo. Afè ladwann ke yo gen kontwòl ladwann nan, m kontan ke nou gen yon nèg tankou Jacques Sauveur Jean ki konnen yo. M ap mande w pou fè m gras. Si w te kapab posib, fè nou retande ankò Gabriel Fortuné ke m t ap tande yè swa a. Mouche sa a ki sot pale la a, Ayisyen kanson sa a sot pale talè a la nan debi emisyon an. Refè nou tande misye ankò plizyè fwa tanpri Ismaël. Lè Guerrier Henry tounen envite misye fè l kontinye pale. Nou pral ouvri Ayiti jan Jovenel fè l la la nan lakwen peyi a. Si posib, an nou kite depatman Lwès la bay moun sa yo k ap jwi peyi a depi toutan. An nou fèmen yo nan depatman Lwès la. An nou kite yo avèk gang yo nan depatman Lwès la. An nou pwofite, an nou fè travay la andeyò peyi a. An n fè l nan Sid, nan gran Sid, an n fè l nan gran Nò, an n fè l nan Sant, an n fè l nan lòt bak depatman yo. Ti gwoup sa yo, kòm peyi a se pou yo tou, yo se Ayisyen tou, yo di yo se Ayisyen tou, Libanè yo, Siryen yo, ou konprann, moun mitan tèt chòv yo, moun wouj sa yo, nen pwenti yo, nou pa bezwen goumen ansanm avèk yo. An n kado Pòtoprens, an n kite Pòtoprens pou yo, an n kite waf Pòtoprens yo pou yo, epi n ap fè konstriksyon waf nan Sid. Mwen wè kòman rele mesye sa ankò, Léger. An nou pwofite pou waf Okay la rekonstwi, pou waf Pòdepè a, waf, si pa genyen pou konstwi waf Pòdepè. Epi kounye la, desantralizasyon an, gran lopital yo, rekonstwi yo, gran lise yo, rekonstwi yo. Lame a, pwofite fè ouvèti plis, fè ouvèti plis pou lapolis la. An nou degangrene kapital Ayiti. Yo di, Ismaël, èske w konnen ke tout moun konnen ke lè pale de Pòtoprens, yo konnen ke Pòtoprens lan se Ayiti? Pòtoprens pa Ayiti. Pòtoprens redwi a, yo redwi Pòtoprens a Ayiti, se manti, se pa vre. Mèsi anpil paske w te rele. Mwen se nèg Kavayon k ap pale la a. Fòk Kavayon sòti nan twou ke l ye a e tout nèg Kavayon ki andeyò, ki nan dyaspora, fòk nou konvèje nou pou nou devlope Kavayon. Mèsi anpil pou posibilite sa, Ismaël. Mèsi anpil paske w te rele. Mèsi anpil. 305 677 05 25, bonswa. Alo, bonswa. Hello, bonswa. Wi, ou an ond deja, ou mèt pale. Ok, Ismaël, m felisite w pou emisyon an. Monchè, e jan bagay la ye a, fè pèp la siveye l tou wi, paske nèg sa yo kriminèl yo, ou konn sa k ka rive? Nèg yo ki responsab afè manje nan peyi a. Nèg sa yo, lè w pa kwè, yo p ap ezite anpwazonnen tout Non, yo pa ka fè sa. Sa yo pa vre. Sa. Non, m konprann preokipasyon, men touye tout yon popilasyon, se li gwo nèg. Sa pa kite nèg yo anyen pou yo bay dlo, pou yo fè tout sa yo kapab. Non, sa, bon, m pa gen pwoblèm pou yo siveye yo, men touye tout yon popilasyon, sa e difisil. Mèsi anpil, frè m. Vwala. 305, bonswa. N ap rete nan asasina a, ok. Ann rete nan asasina. Bon, se preokipasyon moun yo. Paske, alo, bonswa? Alo, bonswa? Alo, bonswa? 305 677 05 25. Bonswa. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Bon, se pou emisyon an, wi, m ap koute emisyon an la avèk anpil atansyon. E, kote ke ou te pale avèk yon patnè ki di kisa Jovenel fè yo, men sa m ta plis renmen pou. Ann pran lòt oditè trè rapidman, Jonathan Charles, 305 677 05 25. Bonswa. Alo, bonswa. Wi, salut. Alo, bonswa. Wi, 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 salut. Wi, ou an ond deja. Bonswa, ou mèt pale. Ok, ok, non m se Zesen. Bon, rezon fè ke mwen rele la jodi a la, se paske lè m ap gade kijan ke prezidan Jovenel mouri. Ou la? Wi, ou mèt pale. San ke te gen yon pakèt nèg ki te konnen sa k ta pral rive prezidan an, epi menm nèg sa yo jodi an kanpe pou pa fè lajistis pou prezidan an. W ap tande m byen? Wi, m ap tande w, ou mèt pale. Ou la? Wi, ou mèt pale. Yeah, menm nèg sa yo kanpe pou pa fè lajistis pou prezidan an, paske yo se ti sousou, ou konprann sa m di w la, sa vle di ke yo pa ka fè jistis pou yon ti nèg nwa menm jan ansanm avèk yo. Paske lè m ap gade travay ke Jovenel konn fè, Jovenel ap fè nan peyi Dayiti, se yon bagay ekstraòdinè. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke Jovenel li menm li pa t kanpe la pou l fè okenn ti sousou okenn nèg. So, si w ap gade Dimitri Herard, se youn nan nèg ki te ka bay yon pakèt evidans sou prezidan ki mouri an. Kòm se sekirite prezidan an l te ye wi. Men si lapolis ta fè travay li nòmalman, Dimitri Herard se yon nèg ke yo ta sipoze ba l yon gwo misyon pou l pale. Ki kote bagay lan sòti, ki kote bagay lan, ki kote bagay sa sòti. Bon, mwen menm, gon bagay m ap di nan dyaspora, men m konnen ke gen anpil moun ki p ap kontan. Ou konn sa m ap di an, toutan ke lapolis pa pran sans de responsabilite l, gen de seri de nèg ki la, ki an tèt nan krim sa ki rive Jovenel lan, pou yo pa mete on manda arè dèyè nèg sa yo pou yo arete yo, oubyen si nèg sa yo se anndan dyaspora yo ye, pou yo arete yo, sa vle di ke pou mwen m poko wè ankèt la ap mache. Mèsi anpil paske w te rele. E m ap di yon dènye bagay tou. Gon dènye bagay ke m ap di la. Toutan lapolis pa pran sans de responsabilite l pou l arete ni Boulos avèk ni Dimitri Vorbe, sa vle di ke ankèt prezidan an poko ap mache. Paske se 2 nèg sa yo ki an tèt de krim sa ki rive a. Se opinyon oditè, w ap wè m pa di mèsi paske l te patisipe. Se opinyon li, li emèt. Donk, se an fonksyon de konpreyansyon pa li. Mwen pa remèsye li, piske lè w ouvri liy, ap toujou genyen de moun ki fè opinyon yo, yo menm yo pase. Ok? E mwen menm, n ap toujou fè sa pou n bay oditè nou yo pale. Se vre, gen kèk jou m pa bay oditè Ayiti yo pale. Sa fè 2 fwa nou bay oditè aletranje yo pale sou asasina Jovenel Moïse. Yo chak gen yon konpreyansyon. Men semèn k ap antre a, se garanti oditè ki ann Ayiti yo, n ap gen lapawòl pou n bay opinyon nou sou asasina Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, se te prezidan peyi a de 7 fevriye 2017 a 7 jiyè 2021. Demen, mizapa aktivite k ap fèt o Kap Ayisyen, men tou genyen aktivite k ap òganize nan depatman Nòdwès peyi Dayiti. Gen aktivite k ap òganize nan depatman Nòdwès peyi Dayiti, se depatman Jovenel Moïse, se la li te chwazi madanm ay. Ok, se la li te chwazi madanm ay, e ak madanm ay li gen 2 timoun. Ak madanm ay li gen 2 timoun, e ki se Martine Moïse, ok, ki depi aprè asasina a, ki gen yon moute desann l ap fè Ozetazini, ok, nan peyi blan meriken, e kote l al resevwa swen. Nou aprann li dwe tounen nan mwa out sa la pou vin kontinye batay kont asasina mari li, Jovenel Moïse, ki se moun nan Nò, ki soti nan menm rejyon Nò a, Nòdwès, Nò, se menm moun rejyon an, e madanm a Jovenel Moïse soti nan depatman Nòdwès peyi a. Anpil fanmi a y ap viv nan, anpil fanmi a Jovenel Moïse ap viv nan depatman Nò e Nòdès peyi Dayiti, Nòdès e Nòdwès peyi Dayiti. Bon, emisyon an sanse rive nan bout li, men vrèman m ap ekskize m a zanmi sa ke li randevou avè li.